Chita. Ou mèt chita la. Chita? Wi. Ou mèt avanse bò madanm ou. Ou mèt fè yon ti avanse bò madanm ou pi pre. Wi. Leve sa. Cheri, al chita. Chita sou sa k pi pre l la. Gade koze mezanmi. Men se yo kwè moun yo t ap ede. Se sèl moun yo t ap ede moun sa yo ki nan move sitiyasyon an. Oh kèt mesye. Gade, gade, gade. Oh. Gade yon sitiyasyon. Mezanmi, ou pa gen lòt rad non? Non, rad mwen lwen, m pa gentan mete. Gade koze. Mezanmi! Mezanmi! Se pou Bondye pa ta ka ede moun sa yo la, Bondye, atravè moun sa yo. E pa se moun yo pa wè nan ki eta moun yo pa bon, wi. Nou pa konprann non. E nou live kounya, nou pap ka pale, nou live kounya. Fon ti kanpe ansanm. Fon ti apiye bò kote l. Apiye bò mari w cheri. Tèt chaje. Kèt. Waw. An nou gade pou nou wè èske moun yo ap ede fanmi sa k ap soufri nan nivo sa. Mwen menm m poko janm wè yon bagay konsa. Chak moun ki la, m espere ke nou ede, men nou pa gade sou aparans men nou ede. Paske se moun sa yo Bondye bezwen nou ede. Ou konprann? Fon ti tire kepi w frè m. E se kouman w t ap santi w si yo ta anfèmen w yon kote pou a madanm ou, pou ta yo ta anfèmen w yon chanm kay pou ta rete ansanm avè l? Kouman w t ap santi w? Non, m pa gen pwoblèm non. Ou t ap kontan? Wi. Ou kwè w t ap kontan? Wi, m ap kontan. Ou pa alèz la non? Wi, m alèz la. Ou santi w alèz anndan kay la? Mwen alèz wi. Hein? Nan tèt cho sa prezan. Hein? Nan tèt cho sa. Mezanmi. M ap jis gade pou m wè si moun yo ap bay yon bagay pou nou paske chak grenn moun ki la mezanmi se moun sa yo pou nou ede. Moun ki nan pwoblèm nan, moun ki nan povrete a. Moun yo pa lèd non. Ou wè si m te jwenn donasyon, m te prepare m t ap anfèmen yon chanm kay, mete yo yon kote, bay dam nan yon ti komès, ou pa t ap menm rekonèt ni mesye a. Ou t ap tèlman wè yo jèn. Men san donasyon m pa ka fè anyen. Mizè k ap fin avèk moun yo wi mesye. Bourèt mesye a pouse wi. Mezanmi nou mande chak grenn moun ki la, se domaj nou wè nou pa ka jwenn èd pou moun sa yo la. E nou mande chak grenn moun ki la silvouplè. Rann nou yon senp sèvis. Rann nou yon senp sèvis. Ba nou yon bagay. Talè a nou te fon, nou te mande sipò pou 2 moun yo nou pat jwenn. Èske nou pap jwenn pou moun sa yo ankò malgre nou wè nan sa yo ye? Èske nou pap jwenn ankò? Paske m ta eseye anfèmen yon chanm kay pou yo. Chak grenn moun ki la mezanmi, sou cash app sou zelle, ou ka bay moun sa yon bagay. Pa gade pou di konsa ke ma gentan ede yo. Tanpri, m si pou yo an gras. Depi lè m ap fè travay sa, se premye fwa mwen wè moun ap soufri. M poko janm wè moun viv nan yon sikonstans konsa. Jamè. Jamè, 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 jamè. Jamè. Mwen mande chak grenn moun ki la. Mwen sipriye ou an gras. Bay yon donasyon pou leve moun sa an diyite. Paske yo pa gen pyès. Yo pa gen pyès. Tanpri, bay piti pa chich. Tanpri, mezanmi, nou sipriye w. Nou sipriye w, nou sipriye w, nou sipriye w, nou sipriye w, nou sipriye w. Moun yo pa gen kote pou yo dòmi. Si sa pa touche kè w, m pa konn sa k ap touche kè w ankò. Tanpri, silvouplè. Tanpri, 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 tanpri. Nou sipriye chak grenn moun ki la. Bay yon bagay. Mezanmi, ou wè m nèt kote m vini? Nou mande tanpri. Mèsi nou wè moun ki voye 50 dola. Mezanmi nou pa ta ka leve. Tonton, gade, fè moun yo al lòt bò. Al lòt bò. Ala kontan m t ap kontan pou m te leve moun sa yo an diyite. Se domaj. Gade non mezanmi. Ala kontan m t ap kontan pou m ta leve moun sa an diyite. M t ap kontan anpil si m te gen privilèj sa. Pou m ta anfèmen yon chanm kay pou moun sa yo. M t ap kontan anpil pou m ta leve yo an diyite. Yon moun ki voye 100 dola. Evodi Novelin. Evodi Novelin, nou di w mèsi, ou menm ki voye yon bagay. Mezanmi, nou mande chak grenn moun ki la. An nou leve moun sa yo an diyite. M sipriye w an gras. E mezanmi, mwen sipriye nou menm ki an gras, nou menm ki la k ap gade, m mande nou tanpri, an nou leve fanmi sa an diyite. Paske se pou moun sa yo Jezi Kris te mouri. Ou konprann? Paske lè Labib di konsa ke mwen te grangou, ou pa t ban m manje, m te swaf, ou pa t ban m dlo, m te nan prizon, m te toutouni. Moun sa yo la, ou konprann, se menm jan avèk moun move tan yo. Tout moun abandone yo, yo rete bò falèz, yo rete bò fatra, bò poubèl kote moun. Men nou ka leve yo an diyite. Se sa ki levanjil la wi. Se ede moun sa k ap soufri a wi. Nou mande w tanpri, bay piti pa chich. Se pa jès rete pou nou di gade eta kay la. M ta renmen anfème yon kay pou yo but jan m wè sa sipò nou gen la p ka anfème kay. M ka just vini m ba yo l ap toujou rete la but an nou leve. Paske se sa ki levanjil la, se ede yon moun moun pa t espere. Tanpri silvouplè, m mande chak grenn moun ki la bay sa w kapab. Nou ka fè l. Bay moun yon donasyon, moun ou ki nan bezwen. Sispann bay moun ki ou konnen ki ka posede 100 dola, 100 dola. Sispann bay moun ki ka posede 200 dola, 200 dola. Mwen menm nan pozisyon la, menm si yon moun ban m yon plat manje, m pa nan nesesite yon plat manje. Paske pi fasil moun bay moun konnen moun ki ka ba yo. But nou mande chak grenn moun ki la. An nou ede yo. E pale avèk moun yo pou yo ka ede w avèk sa yo genyen. Pale avèk yo pou yo ka ede w. Ede w. Pale avèk yo. Pale avèk moun yo pou yo ka ede w. Yon komès m ta fè. Ou mèt kontinye. Pa sèlman di yon komès. Kontinye pale, esplike sitiyasyon w ap viv la, kijan w pa ka dòmi. M pa ka dòmi, lapli ap mouye m anndan. Ou mèt kontinye pale, cheri. Lapli ap mouye m anndan. Se yon kilòt m pare sou kabann nan. Depi jodi sa nou gen, jodi sa nou gen la y ap vòlè li. Jodi sa nou gen y ap vòlè li. Ou mèt pale, kijan sa ye pou ou la? Mwen m pa bon mwen menm. Mezi sa m gen, mezi sa m gen y ap vòlè l la. Mezi sa m gen y ap vòlè l epi tou lè m pati m kite afè mwen, yo vini, yo vini yo pran yo epi m pa ka pale. Se konsa. Sa vle di malgre w pa gen la lè w gen ti afè w yo pran yo la? Wi yo pran l. Fi a gen yon rad avantyè la m achte pou li la. M nèke mete l la, kay sa m kraze kay sa, yo vini yo vòlò, yo vòlò mezi rad yo epi m pa ka pale. An sa vle di pandan nou pa bon la yo vòlè rad nou la, ou achte yon rad pou dam nan yo vòlè l? Yo vòlè l. M pa bon la. Kote moun ta soti la ta pi bon mwen. Si w te soti la l ta pi bon pou ou? Wi. Waw. A poutèt tòl yo sèlman? Non nou tap nou tap jere, ou te ka kite tòl yo. Gade, pale avèk moun yo la pou yo ede w sòti la. Paske w pa bon kote w ye, ou pap viv la. Pale avèk yo. Wi, m pa bon la kote m ye la. Se soti m vle. Depi m ta jwenn opòtinite m ap soti. M ap soti, m pa gen pwoblèm. Depi m jwenn opòtinite m ap soti. Ou jwenn opòtinite w ap sòti. Wi. Pale a moun yo pou yo ede w. Pale avèk yo. Silvouplè, pou nou jide mwen, silvouplè. Waw. Pwoblèm m gen avèk imen pafwa, moun ki anba yo menm met pye sou kou yo. E kòmsi yon moun pye l kase, pwèt li kase anpi y ap bat li met sou li ankò. Mezanmi an nou ede moun sa yo. Ala renmen m ta renmen anfèmen yon chanm kay pou moun sa yo mezanmi. Mèsi anpil Natacha Laguerre ki voye 100 dola. Imajine w si n te jwenn menm yon 7 yon 8 moun te voye yon 100 dola kijan ke n te ka. Tanpri silvouplè mezanmi. Tanpri. Nou gen 3000 moun la. Nou pa ka jwenn yon 10 moun mezanmi chak. An nou di yon 10 moun mezanmi sa ka ba nou 100, sa ka ba nou 50.